Bonjou, bonswa guys, nou salye w, nou di w mèsi paske ou sou chanèl Nadoline Yves la, ou vin gade ti videyo nou yo. N ap salye w e n ap di w kontinye gade videyo nou, kontinye abòne, nou pote zen. Ah wi, jan nou di w la la, nou pote zen pou ou, wi, nou pote zen. Nou pote zen pou ou, Blondedy Ferdinand pa kache tout sa ki nan kè l pou l eksprime de Ayisyen k ap pale de nan bò Mikaben, e tout sa li di yo se verite. Mwen swete w pran tan w pran atansyon pou w konprann mesaj Blonde lan, ok. E an menm tan tou nou gen Reginald Calvé ki pale sou dosye lanmò Mikaben nan tou, ki ap pale de Ayisyen yo k ap pale mal. Mwen swete w rete w pran san w pran tan w pou tande tout videyo a, ou p ap regrèt. E nou gen bòn nouvèl pou fanmi Mikaben nan videyo sa tou, ou p ap regrèt. Ann rete swiv avèk Nadou. Mèsi. Pa bliye ale like, pataje, sou nou nan yon lòt videyo. Wi, Queen nan ta pral pale konsa. Blondedy te di konsa, lè yo vivan, w ap ba yo love. Si yon fanm ou sou moun, ou sanwont, w ap chache zanmi, li p ap janm reponn ou, èske w pa konn wont? Se vre, se pa manti, it's true. Ayisyen konsa vre, Blonde, ou mèt di sa pi fò e prete yon mikwo pou pale konsa. And si w se yon gason, ou bezwen taye l. Ala fi pa konn plas li. W ap chache featuring, manzè bezwen taye a tout fòs. Pouki misye pa kraze manzè? Verite pwen kòm. Tout sa yo se sa yo konn di w lè w ap chèche pale avèk atis yo. Vrèman, Ayisyen konsa. Moral istwa se nou ki pou chanje kite moun renmen atis yo san kritik. E ou menm pa koute moun pou pa bay atis ou renmen an love ak valè vole sou li bo l, achte mizik li, al nan bal li, fè foto avè l paske lè l pa la pou pa di si ou te konnen. It's true. Se verite, Ayisyen konsa. Lè ou ap chwazi ba moun nan, paske yo fè Blondedy sa plizyè fwa. Lè Blondedy ap chèche pale avèk yon atis, yo toujou di se ran l ap chache, li sou moun, li sesi, li sela, blan ap eksplike lavi l avèk Ayisyen. But, m pa konn ou menm sa w wè nan videyo sa, èske Blondedy pale manti oubyen non? Paske pa gen yon atis, kit Rutshelle, kit Blondedy, kit whatever, Florence, El Lucci, Fednaelle François, whatever atis fi ki nan etchemay la. Bon, Fednaelle menm se yon mizè l ap pase anba bouch moun. Depi li fè yon featuring avèk yon atis, atis la te gentan kouche l, li te gentan fanm atis la, li te gentan tout bagay. Sa pawòl sa yo se gwo, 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 gwo verite yo ye. Ok, Blondedy m ba w respè w. Ok, w ap panse Blonde. An menm tan tou, m felisite w pou fason w te rann Mikaben dènye omaj li a, sa te vrèman, vrèman fè m plezi. Kote w te entèprete yon mizik Mikaben, menm lè w pa t ka chante l a bèl vwa 100%, ou te fè meyè de ou menm pou te fè piblik la viv sa w t ap degaje an. Felisitasyon, Blondedy Ferdinand. Ou merite felisitasyon. Ok? M te vrèman, vrèman renmen chwa w te fè a. Li te fè m plezi antanke yon fanatik Mikaben tou. Menm lè m tris, m kriye, but fason w te fè l la te vrèman fè m plezi. Kenbe la, Blonde, kenbe moun ou, kenbe moun ou ye a. Tout moun ki konnen w, y ap toujou konnen w se yon moun ki renmen moun, ok? Ou menm, ou pa ka nan lo sa, paske ou renmen tout moun. Tout moun se moun pou ou. Ou se yon moun prèske menm jan avèk Mikaben. Ou pa konn moun ki sou moun, ou pa konn moun ki pa sou moun, ou renmen tout moun. Ou gen bon kè tou. Ke Bondye kenbe w, ke Bondye pase avè w, ke Bondye beni w, e n ap toujou renmen w. Alright, mwen m se yon fanatik ou, menm lè m pa rekonèt ou, m pa renmen mache nan pwogram, but men m toujou ba w sipò sou entènèt la, sou paj mwen, tout kote Facebook mwen, m poste w. Ok, paske w se yon moun mwen renmen anpil, anpil, menm jan m renmen tout lòt moun. La nou gen Mesye Reginald Calvin ki ta pral fè menm bagay la ansanm avèk Blondedy, ki ta pral eksplike menm bagay. Ok, prèske menm jan. Reginald Calvin te fè konnen moun ki panse se nan lanmò Ayisyen bay moun valè yo, eseye mouri pou nou wè si y ap bay, si y ap ba nou valè. Yon nèg ki te sipèsta nan peyi l pran yon lanmò trajik konsa, nou anpeche moun pale de nèg la, nou gen pwoblèm ak moun. k ap eseye montre lanmou yo te gen pou li depi nan vivan l. Si yo pa t konn ba l love depi nan vivan l, kijan li t ap reyisi genyen gwo karyè sa? Ondirè gen yon gwoup Ayisyen ki deside montre foli fou yo genyen an tout jan. Si nou pa jwenn anyen pou nou di, fè silans. Silans s on reyaksyon tou e nou p ap deranje moun avè l. Ok. Mwen twouve mesye a byen pale tou. Ok, mesye Reginald Calvert. Se pa paske yon moun mouri pou panse lè moun nan mouri ou pa kapab. Si yon moun pa t zanmi l, ou pa t kapab ba li, ou pa ka ba l kòdoleyans li. Ok, mouri se yon lòt bagay. Lè yon moun mouri ke ou p ap janm wè l ankò, tout moun konnen lanmò toujou fè moun mal. Moun nan gen dwa pa t konn pale avè w la pandan w te vivan, men kou w mouri, li fè l mal, li pa ta vle pou te kite tè a. Si moun nan pa pale avè w, sa pa vle di l te vle w mouri pou sa. Ok? Ayisyen gen mantalite sa a lakay yo vrèman. Yo renmen di sa. Ok? But, se pa tout moun ki te ka konnen. Gen anpil moun, w ap wè gen anpil moun ki ka rekonèt Mikaben pandan l mouri. Ki pa t, pandan sa pase sou sèn nan, yo konnen Mikaben te vivan. Yo konnen ki non, kiyès li te ye. Gen moun ki pa t konnen l. Ok? Sitou pou aletranje tou, ka gen moun ki pa t konnen l. Men sa pa anpeche yon moun kriye, sa pa anpeche yon moun, sa fè yon moun mal, paske se yon imen, se yon moun ki mouri. Ok? E menm, even prezidan Jovenel mouri tou. Gen moun ki pa t renmen prezidan Jovenel, men sa pa ka anpeche lanmò prezidan Jovenel fè yon moun mal. Sa pa ka enpeche lanmò a fè yon moun mal, se mouri moun nan mouri. Li kite fanmi ni. Mwen toutafè dakò avèk Reginald, avèk pòs sa. Ayisyen kite moun yo eksprime yo pou yo montre kòman Mikaben te enpòtan nan sosyete a e yo regrèt jan l ale a. Pa gen yon moun sa pa ta ka fè mal jan Mikaben kite, jan vi Mikaben pase la. Sa fè tout moun mal. Gen moun k ap di, oh wi Mikaben, comment dirais-je? But, ban m kite dosye sa, m ap pale sou li nan lòt videyo. E la, nou gen yon bon nouvèl ankò ki tonbe kote fanmi Mikaben jwenn chans yo. Ok, Reginald fè konnen ke kidnapè yo lage kouzen Mikaben nan, ki se yon gwo souf pou fanmi an ki te nan depenn, ki pa t konnen èske yo pral antere Mikaben, èske bandi yo pral tiye lòt patnè a pou lajan. Men Bondye retire yo nan sa, lanmò Mikaben nan touche konsyans yo, epi yo libere mesye a. Nou di yon gran mèsi, e nou di mèsi avè bandi yo tou ki pran konsyans lan. Nou mande Bondye pou yo kontinye pran konsyans, pou yo te kapab chanje lavi yo, pou yo kapab chanje Ayiti, paske avni Ayiti se nan men moun sa yo li ye. Mwen pa vle l ou pa, moun ki gen zam nan men sa yo, se swa mouri, se mouri yo mouri oubyen yo chanje pou peyi an kapab libere. Pa gen lòt chanjman ankò ke moun sa yo ki kapab libere Ayiti. Sa byen fè m mal, fason Mikaben ale a, e se yon moun ki t ap goumen depi 20 tan k ap chante pou Ayiti. Ok, 20 tan de karyè k ap fè mizik pou Ayiti, ki ta renmen wè yon chanjman nan peyi an, ki ta renmen wè yon lòt Ayiti. Ok, sa montre w ke li montre sa nan pèfòmans li t ap fè a. Paske Mikaben montre w li fè sa avèk yon jwa. E lè l ap monte stage la, li montre w li pral gen yon bagay ki pral pase. Paske kote Mikaben te pa mete tèt li atè. Si yon moun pa wè sa nan videyo a, Mikaben te gentan santi gen yon bagay ki pral pase l. Ok? Mikaben fè kòmsi se yon moun ki te gen, jan yo di l la, ki te gen yon zonbi k ap gide l, k ap di, non, lè m rive, fò w ale, fò w ale, se ou voye m chèche, fò w ale. Ou pa ka rete, epi Mikaben pale, ap pale avè yo tou, bese tèt li pou l pale avè yo, pou l di, ban m yon ti chans, m bezwen fè mèvèy sa a k ap fèt pou la premye fwa nan kominote ayisyèn nan, fò m patisipe ladan l, ban m yon dènye chans pou m patisipe, epi lè m fini, nou mèt al avè m. Se kòmsa mwen santi bagay lan t ap degaje nan kè Mikaben. M pa konn ou menm, si w santi sa, mwen menm se konsa m te kapab devine l. Paske Mikaben, non sèlman Mikaben ap goumen, Mikaben ap bite, lè l pral monte stage lan, li bese tèt li, e tankou yon moun ki ap mande yon gras. Ok, fè m gras pou m kapab fini sa mwen ap fè a. Fè m gras pou m kapab fini l. Ok, nou di w mèsi guys, paske ou rete ansanm avè nou, ou gade ti videyo nou yo. N ap kontinye pote videyo pou ou tou, ou p ap regrèt, ok? Mwen swete nou te byen enjoy videyo a, paske m pa fè li pou m bese pèsòn. Se yon bèl videyo, mwen swete ou pataje, mwen swete ou like, e mwen swete ou kontinye abòne avèk chanèl la, n ap kontinye travay pou nou pote videyo pou ou p ap regrèt. Se te Nadou ki te dèyè ti videyo sa. Nou di w yon gran mèsi. Pase yon bòn jounen avèk Jezi. E si e maten w ap gade videyo a, nou di w bonjou. E si se aswè, nou di w bonswa, bòn jounen. Ke Bondye beni w. Ke w pase yon trè, trè, trè bòn jounen.